Frè m, pa gen nèg ki nan lakou anndan prizon an vre. Yeah, pa gen okenn nèg ki nan lakou a, frè m. Yeah. Men m sou tèt yo la. Pa gen nèg ki ka vin jwenn yo. Se tire n ap tire a nèg ki devan prizon yo la. Wè, nèg polisye ki te la yo, nèg yo fè yo vole abri yo pran. Polisye ki te devan la. Yè kote mwen nèg Ayisyen te rive? Yè kote mwen nèg Ayisyen te rive avèk Krisla yo? Kote nou te ye a menn? Ou konprann bò lopital jeneral. Nou menm a nèg ap menm sou nèg ap sou nèg sou pasrèl yo nou tap frape a nèg sou pasrèl yo tou wi. Si te gen nèg ki te pase nan do penitansye yè prizon yo tou kase wi. E paske l pa gen nèg nan do l wi. Ki pou pete anfas Henri Deschamps pou antre nan lekòl la, ki pou vin soti anfas penitansye. Ki kote li ye, li te vin moute sou nou. Men ou konnen lè nou ap fè estrateji sa yo, lè ou konnen ke chase nan peyi nan gwo kay pou n antre. Se nan gwo kay pou n antre pou nou kòmanse frape nèg sou pasrèl la pou yo met pye yo atè. Nan bank nan, ansyen bank BNC a, cha a vin sot sou nou, sou nèg dèdè yo nan kwen an la. 2 cha. Nèg yo pa ka ret nan kwen, nèg yo konnen anlè pou yo rete. Sa vle di pou nou frape prizon pou nou koumanse fè lè, pou nou koumanse fè lè. Blòk dizè, onzè, pral nan minwi. Lè sa pou prizon an kase, lè sa nèg yo p ap ka egziste ankò. Paske nou pa ka pote boure pou nou kase prizon an yon sèl kou vre. Fò nou fè nèg yo, fò n kouri apre nèg yo. Wi, fò n te kouri apre. Yè, se te 2 sere, m t ap kase l, bon, nèg yo te vin dekouraje nan wout. Ebyen sa nap fè mesye, nap atake aswè a? Nap atake pandan ti nap karese, nap karese nèg yo, nap pouse nèg yo, nap fè nèg yo pou yo pa di mouvman toujou kanpe pou mouvman pa frèt, aswè a la pou n mobilize nou kase prizon an menn. Mesye frè m yo, men sa pou n rezoud, sa yo twò alèz. Fò n, fò n, fò n, fò n bloke kote pou cha yo pa ka vire sou nou alèz konsa. Anben sa pou n fè, demaraj la, demaraj nou e sa l ap ye wi. Fò n veye nèg sou do kay, e depi lajounen an pou n veye nèg ki sou do kay, aswè a n ap pwogrese pou nou pa konn kabann. Sa vle di depi lajounen an la pou nou kòmanse sèke, pou n gen kontwòl atè a. Ebyen mesye depi nou di l la e kounye a pou nou fè li pou n konn sa n ap fè aswè a wi. Wi, sa e depi aswè kounye a pou nou frape l, pou n santi yon lokal, pou n santi konnen l, si nou konn kote nou ye, se pa kè nou pran tout kote pou yo lokalize, se lè nèg ap pran ame pou nou pran ame, se kote nèg ap bay pwoblèm nan tou pou nou tou konnen l. Nou konnen pou nou gen estrateji wout n ap pase.